Hello everybody, this is Monique Pakapala. I'm gonna speak Creole in this video. Ok? So, videyo sa m ap fè li, se kòm nou ka si wè nan tit la. Videyo sa se apwopo de TW Ministries and Dr. Johnson's Ministries Retreat. Alò, se sa m vle pale nan videyo sa. Li toujou bon pou moun al nan retrèt, pa ane, pou pase kèlke jou, ok, al nan retrèt, lwen lakay ou, ou kite tout bagay sekilye pou pase yon tan ak Bondye. Depi dèzane m toujou ale avèk TW Ministries. Depi dèzane, m kwè ane sa te 20èm anivèsè yo. Se de, nan during Covid la sèlman m pa t ale, men m toujou ale. Donk, m ale ane sa ankò. E, yon bagay m remake nan kominote a, ke tout moun wè li, gon polemik. Gon polemik antre TW Ministries and Dr. Johnson's Ministries, malerezman. E m te toujou konn wè Dr. Johnson vini nan retrèt Tèmidò, TW Ministries. Se te toujou yon plezi pou m wè li. M renmen lè l ap preche, l preche byen. M toujou edifye lè Dr. Johnson ap preche nan ministè TW Ministries. Bon, gen kèk ane nou pa wè l ankò. E nou vin gade, nou wè li fè menm bagay la, li kopye sou TW Ministries, ke nou pa gen pwoblèm a sa, li vle kopye l. Si moun nan ap fè yon bagay ki bon, vle kopye l, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou ka kopye l, san w pa ènmi moun nan poutèt sa. Donk, m wè l vin fè menm bagay la, men sa ki etone m, se ke m wè l fè menm retrèt la, nan menm wikenn nan, nan menm state la. Se sa m pa konprann. Paske si nou se de frè, nou toujou ap goumen pou n ale menm kote, nan syèl nou di nou prale. Ou te konn vini nan pa frè Tèmidò a, ou konnen se nan toujou nan fen mwa jiyè yo konsa l toujou fè pa l yo. Omwen menm si w ap kopye sou li, alò ou te konn ap fè li, m twouve ke li te konn ap fè l yon lòt mwa. Ou konprann? Bon, menm si li fè l pou jen, bon, l ap twò deranje l, oubyen fè l out, oubyen, men nan menm mwa, menm wikenn. Se ke jan m vin konprann polemik lan, li rive twò lwen. Ou konprann? Polemik lan rive twò lwen. Poukisa w oblije fè de retrèt, de frè nou ye, e de frè nou ye, ke w vle l ou pa vle l. Youn ka doktè, lòt la pa doktè, men kon w vle l ou pa vle l, se de frè nou ye. Se de frè nou oblije fè de wikenn espirityèl nan menm wikenn nan, nan menm state la tou prè a. Non, m pa kwè Bondye pran plezi nan sa. La Bible dit, maintenant donc trois choses demeurent. La foi, l'espérance et la charité, mais la plus grande de ces trois, c'est la charité. M pa wè kote charite a ye la. Si w ap kopye sou moun, omwen kite pou moun nan manje yon pen tou. Fò nou tout viv. Ou konprann? Fò nou tout viv. Ou konprann sa m ap di w la? Se nan sans sa m vin wè ke polemik lan rive twò lwen. Polemik lan rive twò lwen, lè w ap kopye yon moun, ou pa oblije ènmi l pou sa. Ou ka renmen ide a, ou vle fè l tou, men ou pa oblije ènmi moun nan poutèt sa. Pou youn ap voye pwen sou lòt. Ou konprann? Nou menm, nou vin mete pèp piblik la nan yon pwen, li oblije ap fanatik youn pou lòt. Sa fanatik sa, sa fanatik sa. M pa kwè l te bezwen rive jiske la. Ou konprann? M pa kwè l te rive jiske la. Ou konprann? E si nou ta gade nan, si m ta vle fè yon remak, kòm mwen menm m pa t ale nan pa TW, m pa t ale nan pa Doktè Johnson nan, se jis nan YouTube mwen wè l, men pa Frè Tèmidò a m te ladan. Sa m ka wè, m ka wè ke ti jèn yo, yo te ba yon chans pou yo pèfòme nan tou lè de, a vrè di. Men sa m remake tou nan pa Frè Tèmidò la, ti jèn yo, pa bliye ti jèn yo, yo reflete sa legliz la ap ye demen. E nan ti jèn pa Tèmidò yo, m wè tou sa yo fè sèlman se anglè. Menm mizik yo, rit yo, se mizik ki pa nan kilti nou ditou. Sa te yon ti jan efreye m paske m vin reflechi ke nou menm pèsonaj yo lè nou ale, nou menm ki la lè nou ale, se sa legliz la pral ye. Se sa pral ye, legliz la pral yon legliz blak ameriken. Nou pap gon legliz ayisyèn ankò. Nan 30 an, nan 40 an ankò, lè legliz la vin, se yo menm ki ap dirije legliz la. Nou pa, li pa wè vrèman reprezante. Sa yo te fè a, m pa wè l vrèman reprezante legliz ayisyèn. Tandiske, nan pa Doktè Johnson yo, m wè ti jèn yo pèfòme tou. Yo, wi, yo chante an anglè tou. Men yo chante anpil chan kreyòl, anpil chan nan ime louwanj lan. Ou konprann, yo plis rapwoche de kilti nou an. E ke lòt ti jèn sa m te wè ki t ap pèfòme nan TW Ministries yo. Alò, se sa, se remak sa ke m te fè. M ta renmen ke nan TW Ministries, lè y ap fè yo pou yo plis ankadre ti jèn yo. An konprann? Pa gen anyen ki wrong avèk ime louwanj, pa gen anyen ki wrong chante an kreyòl. Nou pa oblije se an anglè, byen ke se nou menm yo bay fè pati sa, men m kwè nou tout kapab pèfòme nan lang manman nou tou. M konnen anpil nan nou pa t fèt an Ayiti, m konprann sa tou, men kanmenm, e lè w al nan legliz Spanish lan, ou wè ti chinwa, ti Spanish lan, lè w al ladan, ou wè tout timoun yo, malgre yo gen dwa pa t fèt Ozetazini, oubyen malgre yo te fèt Ozetazini, m vle di w, eskize m, yo tout ap pèfòme nan Spanish, ou konprann, nan lang manman yo. Donk, m kwè ke nan sans sa, m kwè nou gen anpil efò pou nou fè, pou nou kapab oryante timoun yo, lè y ap fè ti jèn yo, lè y ap fè pati pa yo a, pou yo kapab entegre kreyòl la, chan kreyòl ladan tou. E, bon, nan pa Doktè Johnson, m wè timoun yo te trè byen, timoun yo te trè byen, yo chante an kreyòl. Malgre yo chante an anglè, ou ka wè se ti ayisyen k ap chante. Ou konprann? Nan sans sa, m konplimante yo, tou lè de. Pou paske te enkli ti jèn yo ladan. Paske jèn yo se yo menm ki avni peyi a. Donk, an gwo, se tou sa. Apre sa, se vè de nwi an ki te diferan. Avèk yo menm, yo te gen, m kwè yo te gen yon bankè nan pa Doktè Johnson nan. Bankè a, m pa kwè se yon movèz ide, non. Paske lè w gade pou wè, anpil ti jèn, yo pa ka jwenn moun pou yo marye nan bankè a, m panse se yon bòn okazyon pou ti jèn yo ale pou yo rankontre youn lòt, ou konprann, pou fè dèzami. Bankè a, m pa kwè se yon movèz ide, e ke m wè Doktè Johnson fè a pou tout moun. Ou konprann, men se la tou ou ka rankontre moun tou. M ankouraje ti jèn yo ale pou bankè sa, paske ti jèn ki single yo, natirèlman, m ta swete ke yo ale nan pou yo jwenn kèk zanmi nan bankè a. Bankè a pa movèz ide ditou. E pou ti jèn yo sitou, e menm moun ki gran tou ki bezwen yon moun, se nan bankè sa pou ale pou jwenn yon kretyen parèy ou. Donk, ide bankè a pa move. So, sa, m pa pral di l pa espirityèl, paske nou gen plizyè pati, se pa pati espirityèl la sèlman nou genyen. Donk, bankè a se apresyab. Li posib ke m kapab frekante e pa retrèt pa Doktè Johnson nan tou. Men fò l pa ta fèt menm epòk avèk pa frè Thermidor a. Ou konprann? Si l ap fè yon lòt lè, m ka patisipe ladan. Paske m renmen ide bankè a. Ou konprann? Mwen renmen ide yo balanse lè choz, yon tan priyè, yon tan bankè a, bon. Byen ke gen dwa yon bankè espirityèl tou, gen dwa se mizik evanjelik ke nou pase ladan tou, tou sa konte tou. Ke m pa wè gen anyen ki mal nan sa. Men tire pwen youn sou lòt la, fò sa sispann. Nou pa bezwen sa. Paske piblik la, m pa kwè piblik la pran plezi vrèman nan sa k ap fèt la, tire pwen sou sa, di sa, se sa. Pèp la konnen lè nou ap voye pwen. Nou pa enbesil. Nou wè, nou tande, e nou pa renmen. Men m tande pèp la deyò a, yo di l sa tou. Nou pa renmen polemik la. Nou tout la pou nou sèvi Bondye, nou tout la pou nou jwenn pen. Ok? Si w ap kopye sou, si n ap kopye sou moun, kopye byen. Pa jis rache pen nan bouch lòt la. Ou konprann? Nou menm piblik la, n ap swiv, nou wè, nou konprann, nou tande tout sa k ap fèt. Nou tande o pwofon chak vandredi swa, nou tande tout bagay. Nou konn tout sa k ap pase e nou pa pran plezi nan divizyon. Ou konprann? Nou menm piblik la, nou vle fè nou konnen moun sa yo k ap fè polemik yo, nou pa ladann. Nou pa vle nan polemik la, nou pa vle nan fanatik pèsonn. Si n ap fè yon retrèt, fè l yon lè pa gen lòt retrèt pou nou tout. Si nou vle al nan sa, nou pral nan sa. Si nou vle al nan sa, nou pral nan sa, san ke nou pa bezwen vin kreye yon divizyon nan mitan kominote a. Wè sa m vle di w la? Donk se konsa m wè l. E anpil moun se konsa yo wè l tou, men ke yo p ap di l, yo pè di l. Men m twouve ke li pa t nesesè pou gen 2 retrèt espirityèl nan menm state la, tou prè a, nan menm wikenn nan, pa 2 frè. Donk, se sa m te pote pou nou. M konnen pèp la, e bay opinyon nou anba videyo sa, fè m konnen kisa nou panse de sa. Èske te gen nesesite pou te gen 2 retrèt nan menm wikenn nan? Èske te gen nesesite pou sa? Mete opinyon nou la, m pral tande nou. M ta renmen tande opinyon nou sou sa. Ok? Share live, share videyo a. Mete opinyon nou and subscribe. Bye.